touche ant 5000 reais a nenpòt 15,000 reais pa mwa. Bonjou, bonswa tout moun ki tonbe sou videyo sa jodi a. Si w ap viv Brezil oubyen tou ou gen pwojè pou vini oubyen ou fenk vini Brezil, ou kapab panse travay nan enstitisyon sa yo tankou Amazon, Mercado Livre oubyen Shopee. Travay sa yo, yo ofri w bon salè, yo ba ou sekirite sosyal, epi yo ba ou bon posiblite pou w grandi pwofesyonèlman. Jodi a, Transfòmatis pral gide w etap pa etap kòman pou w aplike, konbyen kòb yo ka peye w nan travay sa yo. Swiv! Amazon se youn nan pi gwo konpani e-commerce ak lojistik nan mond lan. Yo anplwaye dè milya de moun o Brezil e yo toujou bezwen nouvo travayè. Amazon gen plizyè sant distribisyon ak depo lojistik nan Brezil. Vil ki genyen pi gwo sant distribisyon sa yo, n ap jwenn São Paulo, prensipalman nan Cajamar, Campinas, Ribeirão Preto, gen Rio de Janeiro, Minas Gerais, Bahia, Pernambuco, oubyen tou nan Distrito Federal, Brasil. Si w bezwen konnen ki Amazon ki pi pwòch kote w rete a, w ap sèlman ale nan sit sa ki nan ekran an oubyen nan sit sa n ap mete nan lyen deskripsyon. Konbyen kòb Amazon peye travayè? Kòb travay ou li depann anpil de ki pozisyon ou ye, de kisa w ap fè nan travay la. Si w ap travay nan pati depo, sa vle di w ap leve bwat, w ap ranje bwat, w ap kachte bwat, kòb salè ou li varye ant 1800 reais a 3500 reais pa mwa. Si w ap travay kòm chofè livrezon, w ap touche ant 2500 reais a 4500 reais pa mwa. Si w ap travay tankou teknisyen oubyen sipèvizè, ou kapab touche ant 4000 a 7000 reais pa mwa. Si w ap travay nan biwo, sa vle di ou fè analiz, jesyon, eksetera, ou kapab touche ant 5000 reais a nenpòt 15,000 reais pa mwa. Kisa Mercado Livre ye? Mercado Livre se youn nan pi gwo platfòm e-commerce ki genyen nan Amerik Latin nan, e li genyen plizyè sant lojistik ak plizyè biwo o Brezil. W ap jwenn sant lojistik Mercado Livre nan plizyè zòn o Brezil, tankou São Paulo, prensipalman Osasco, Louveira, Cajamar, epi w ap jwenn nan Rio de Janeiro, Belo Horizonte, w ap jwenn nan Curitiba e nan Porto Alegre. Konbyen kòb Mercado Livre peye travayè? Sa depann toujou de ki pozisyon w ye. Si w travay nan sant lojistik lan, sa vle di leve bwat, fè bwat, w ap touche ant 1800 a 3500 reais. Si se nan livrezon, sèvis livrezon, w ap touche ant 2500 a 4000 reais. E si se sipèvizyon avèk biwo, w ap touche ant 4000 reais jiska 10,000 reais pa mwa. Shopee ap grandi rapidman o Brezil e li toujou bezwen travayè pou travay nan sant lojistik avèk sèvis kliyantèl li. W ap jwenn sant distribisyon ak depo lojistik Shopee prensipalman nan São Paulo, ki se syèj prensipal li, w ap jwenn Rio de Janeiro epi Minas Gerais. Kòb Shopee peye anplwaye? Sa toujou depann de ki pozisyon w ye. Si w ap travay nan depo avèk lojistik, w ap touche ant 1800 a 3500 reais. Si w ap travay nan sèvis kliyantèl, w ap touche ant 2000 a 4000 reais. E si w ap travay nan biwo ak administrasyon. Kijan pou aplike pou travay nan Amazon, nan Mercado Livre oubyen nan Shopee? Premye bagay w ap gen pou w fè se antre sou sit ofisyèl konpani sa yo, ke m ap mete sit yo nan lyen ki nan deskripsyon videyo sa. Dezyèm bagay w ap fè, w ap anrejistre w, w ap fè yon pwofil. Ladann, w ap mete non w, prenon w, dat ou fèt, w ap mete foto w si yo mande. Apre sa, twazyèm bagay w ap gen pou w fè, se w ap pral chache ki travay ki genyen ki disponib, epi w ap chache ki pozisyon ou vle nan travay sa yo pa rapò avèk eksperyans ke ou genyen. Apre sa, w ap fè yon CV. W ap mete CV w nan CV a, w ap mete tout enfòmasyon, tout eksperyans ou genyen pou djòb ou pral mande a. Yon egzanp, si w vle vin yon sipèvizè nan Mercado Livre oubyen nan Amazon oubyen nan Shopee, w ap mete eksperyans ou genyen kòm sipèvizè, eksperyans ou te genyen deja. Piga ou di konsa, m se doktè. Fò w mete yon eksperyans ki mache avèk djòb ou mande a, pou w ka jwenn plis chans. Apre sa, w ap tann yo gade pwofil ou, yo gade CV w, epi y ap mande w yon entèvyou. Entèvyou sa yo, yo konn fèt swa an liy, swa prezansyèl. Apre sa, si yo kontakte w, yo di w ou bon, y ap fè w siyen kontra epi w kòmanse travay. Konsèy Transfòmatis pote pou ou, pou w ka gen plis chans jwenn travay nan kote sa yo, se fè yon bon CV ki genyen bon eksperyans ou nan domèn ke w ap mande travay la. Dezyèm bagay, gen kèk baz nan pòtigè. Chache konnen kèk mo kle pou si yo pale avè w pou w kapab reponn, menm si pòtigè w la dwat e gòch. Ke pou plizyè pozisyon. Tank ou depoze CV w nan plizyè pozisyon, se tank ou gen plis chans yo rele w nan youn. Epi lòt bagay ankò, eseye rele oubyen ale prezansyèlman nan kote sa yo pou mande si yo bezwen moun ki pou travay nan kote sa yo. Yo vrèman bon pou ou menm ki fenk vini Brezil oubyen ki gen pwojè pou vini Brezil. Transfòmatis remèsye w paske w te gade videyo a. Pa bliye kite yon kòmantè e ban m sijesyon ki videyo nou bezwen, ki plis enfòmasyon nou bezwen sou Brezil. Tchaw! Si ou bezwen aprann lang pòtigèz ak kilti brezilyèn an liy, ou bezwen bon jan enfòmasyon sou viza Brezil, ou bezwen achte tikè pou ale Brezil ou sòti Brezil pou vini Ayiti, kontakte Transfòmatis nan 509 43 01 67 75 oubyen nan +55 11 96 986 37 89. Si ou ta renmen jwenn plis enfòmasyon sou Ayiti ak Brezil, n ap mande w tanpri abòne ak Transfòmatis, kite yon kòmantè e pataje videyo a.